Hello guys! Byenvini ankò yon fwa sou chanèl la. Jodi a m tounen avèk yon videyo pou nou. Mwen nan travay. Epi m t ap panse pou m di nou sa k pase m. Nou sonje m te di nou konsa m ap eseye pou m wè si m te ka fè vlog Christmas. Tankou depi desanm nan kòmanse. M t ap fè vlog depi premye desanm. M t ap fè vlog depi premye desanm pou rive 25. But, mwen pa fè vlog la ankò. Poukisa? Paske mwen te vle fè vlog kote ke m pral achte bagay Christmas. But, mwen pa dekore lakay lan pou Christmas. M ap di nou poukisa. Fèt mwen 20. Anivèsè mwen avèk mennaj mwen an, le 18. Sa vle di ke tout bagay yo vini nan mwa desanm. Imajine w, pou fete anivèsè, anivèsè 18, pou fete birthday, fèt mwen, le 20. Anplis, mennaj mwen di m li gon sipriz pou mwen. Nou pral yon kote. Nou pa prale, jan m di nou an, mwen fè paspò mwen. Mwen poko janm jwenn li, but mwen gen rezidans, ou pa ka vwayaje, sitou lè w fè paspò kanadyen, ou pa ka vwayaje lè w poko jwenn li. But mwen ka vwayaje nan Kanada a. So li di m konsa ke li gon sipriz pou mwen, l ap mennen m yon kote nan dimanch, m kwè pou 3 jou, epi nan jou fèt mwen an n ap retounen pou n al nan restoran, bagay sa yo. So nou p ap la vrèman pou nou enjoy Christmas la. Nou pa ka vrèman kòmsi fè videyo. Ou konprann sa m di w la, m twouve ke l on ti jan, li on ti jan anpil depans. Anpil depans. So ane sa nou deside pou nou pa achte anyen pou dekore lakay lan. But nou mete, mwen menm mwen fikse lakay lan. Paske depi lè nou demenaje nou potko janm vrèman fè anyen. Lè m di fè anyen an, mwen achte kapèt, mwen fè salon, salon vrèman bèl. M kwè nou te wè l nan videyo lè m t ap fè bagay perik mwen an. So, m prefere depanse lajan sa pou m envesti pou m kòmsi fè kay lan bèl olye m al achte bagay Christmas, bagay sa yo. Epi li pral depanse kòb pou fèt mwen, pou peye otèl, pou achte kado pou mwen. Ou konprann? E m egzijan. M pa egzijan non, men mwen di l, men ki kado m vle, guys. Si mennaj mwen ta ban m kado sa m panse a. Oh my God. Si nou sou men nou, ekri nan kòmantè a ki kado nou panse. M panse wi, ki kado nou panse mennaj mwen ap ban mwen. Paske se yon bagay m ap plenyen chak jou ke mwen pèdi, ke mwen anvi regenyen. Si m ta genyen kado sa, m pa kache di nou l ap bon pou mwen pou YouTube, l ap bon pou broadcast TikTok mwen yo, pou m filme tout bagay sa yo, m t ap kontan. Si nou sou men nou, si gen yon moun ki jwenn, kisa? Ok, ban m, m konnen gen anpil moun sè dènye tan ki bezwen èd mwen, but mwen pa ka vrèman ede tout moun. Ok, but guys, si nou fè m rive 3000 abòne a, avan mwen poste sa sou TikTok lan tou wi, si nou fè m rive 3000 abòne avan, wè, m pa menm di pou fèt mwen 20 desanm, avan ane an fini, avan Christmas lan fini, m ap fè yon giveaway. M ap bay 100 dola ameriken an total. Ok, m ap bay 100 dola ameriken. M kite nou deside kijan pou m divize l. Si se pou m ba 5 moun 20 dola, 20 dola, oubyen pou m ba premye moun nan, paske tout moun bezwen èd. Menm si w fè yon moun kado 10 dola, li se yon bagay. Epi guys, nou konnen mwen tounen lekòl. M pa vrèman travay, m al lekòl a tan plen, m travay, so se sa k fè nou konnen m konn fè giveaway. M sonje yon lè m te fè giveaway, m te ba moun 100 dola ameriken, 50 dola ameriken. But ane sa, pou Christmas la, mwen vle ede nou. Paske m konn kòman bagay yo an Ayiti, m konnen gen anpil nan nou ki p ap travay, m pa gen anpil kòb. Ok? Sitou m gon pwojè, yon mizik avèk yon stud ki vle soti yon pwojè yon mizik. Jiska mentnan m ap travay sou li an, tout bagay sa yo. M panse ke se sou chanèl mwen an l ap poste, rete branche pou sa. So, m pa vrèman gen anpil mwayen pou m ta ede tout moun. But m ap fè kado 100 dola si nou fè m rive a 3000 abòne. But nan 100 dola, ap genyen 3 nouvo moun k ap genyen, ki toujou sipòte m, ki toujou la, ki toujou ap voye moun abòne. m ap fè yo kado. Si yo vle 20 dola minit lan, m ap voye l ba yo. Si yo vle 20 dola a, 20 dola a cash, m ap voye l ba yo. Ok? So, mwen deside kòman m ap fè bagay la. So, m ap bay 5 moun 20 dola US. So, w ap deside si w vle minit avèk li oubyen si w vle m voye l ba ou. Ok, so yes guys. Men kòman m ap fè challenge la. So, m deside bay 100 dola sou channel la. Si nou fè m rive 3000 abòne. But nan 100 dola, ap gen 2 moun ki ansyen sou channel la, ki toujou ap sipòte m, ok? So, m ap divize kòb lan a 20 dola. Nou gen dwa chwazi si nou gen dwa chwazi minit, nou gen dwa chwazi jis di voye 20 dola ban nou. Ok, m konnen l pa anpil, men kanmenm se on sipò li ye, ok? Menm si m te ban nou 5 dola, se on sipò li ye. Guys, si nou tande bri, se paske m nan travay, m nan lunch, gen anpil moun, so se on sipò li ye. Bay piti pa di chich. So, m ap fè 100 dola giveaway sou channel lan, m ap divize l avèk 3 nouvo moun, epi 2 moun ki la ansyen. Sa w ap fè, w ap voye moun abòne sou channel lan, w ap di, men ki moun, men ki moun ki voye w, fè moun nan site non anba videyo a. Epi lè moun nan fin abòne, fòk li pa dezabòne. Paske depi yon moun dezabòne avèk channel mwen, mwen konnen. Ok? Mwen konnen. So, se konsa n ap fè giveaway an. Pou Christmas la, m ap anonse moun, depi nou wè m fin rive, depi nou fè m rive 3000 lan, avan 30, m ta vle voye kòb la ban nou avan premye janvye. So, m ta vle voye l ban nou avan premye, paske m di, fòk nou fè m rive 3000 abòne an, avan ane an chanje. So, si nou ta renmen genyen kòb la, fè l rive. Ok, guys, se pa kòman, se pou lajan non m fè, se jis m vle sipòte nou. But, si w ap bay yon bagay, fòk ou jwenn yon bagay an retou. Pa gen moun k ap bay anyen san yo pa jwenn anyen an retou. So, se konsa giveaway ap fèt. M konnen gen anpil moun ki deja toujou voye moun. Ok? So, m ap anonse 2 moun mwen chwazi. M ap fè yon tiraj pou 2 moun, tout moun ki ansyen sou channel mwen yo. M ap ekri non moun ki toujou ap sipòte m yo, ki ansyen yo. M ap fè yon tiraj. Ok? Epi m ap chwazi 2 moun ki toujou ansyen. Epi lòt 3 moun yo, m ap fè yon tiraj tou. But se 3 moun ki nouvo mwen deside, paske m toujou fè giveaway sou channel lan. But ane sa m deside fè nou kado 100 dola US. M pa konn si se lajan, si se minit. But moun ki genyen yo, m ap voye l ban nou. Fòk nou fè m rive 3000 oubyen 3000 e plis abòne avan ane an fini. Ok, guys? So, si w vle genyen nan giveaway an, kòmanse pataje channel mwen an. Al gade ansyen videyo mwen poste ki vrèman enteresan sou channel lan. Mwen gen pakèt bèl videyo ki enteresan sou channel lan, guys. Nou ka kontinye gade yo. Kontinye gade yo, kontinye poste yo. So, pou vlog lan, nou p ap jwenn vlog paske m pa vrèman, n ap jwenn vlog kòmsi si m soti, m gen pou m soti al achte kado pou Christmas, m gen pou m soti al nan mall lan pou fèt mwen, pou m al fè zong mwen. N ap jwenn vlog sa yo. Lè be fè sipriz, kote m pral nan vwayaj lan, m ap filme pou 3 jou yo. So, n ap jwenn vlog pou fèt mwen, n ap jwenn kèk bon ti vlog. But, Christmas vlog, nou p ap jwenn Christmas vlog paske m pa vrèman gen anyen pou m filme, m pa vrèman gen anyen pou m al achte. Ok, guys? So, pa bliye like channel lan, abòne, pataje. M prale paske gen moun k ap pale vrèman, vrèman fò. So, videyo an pa anpil, li gen dwa 8 minit, 8 minit oubyen 7 minit, but m te jis vle fè nou konnen ke giveaway an lanse. M ap fè kado 100 dola US avan ane an fini. Si nou fè m rive 3000 abòne, so m ap kalkile moun ki voye plis moun ki gen non l site plis lan, m ap fè yon tiraj, epi n ap chwazi moun ki genyen, 3 moun ki genyen yo. Mwen konnen jan l di an, li pa anpil. M konnen nou menm Ayisyen, nou toujou ap meprize lè yon moun ban nou 5 dola, 10 dola, li pa anpil, ok? E m konnen m gen anpil moun ki bezwen èd mwen, but nan moman m pa ka ede, paske m lekòl, m pa vrèman travay. But mwen deside fè kado 100 dola sou channel la avèk 5 moun, 20 dola, 20 dola, menm si l pa anpil, men bay piti pa di chich, ok? Anplis, m p ap voye l ban nou an kanadyen, m ap voye l an ameriken. M ap voye kòb la ban nou an US, omwen l ka bay yon ti bagay, ok? So, sa w ap fè, voye yon zanmi, voye yon moun. M konnen n pral di, oh, jis 20 dola, m ap travay pou 20 dola. Non, mwen di si tout moun ki sou YouTube mwen yo pataje, fè m rive 3000 abòne an, avan ane an fini. M ap fè giveaway an. M ap voye kòb lan ban nou. Tout moun ki genyen yo, m ap anonse moun ki genyen yo, epi n ap jwenn kòb nou. Ok guys, so mwen renmen nou anpil. Mèsi paske n ap sipòte m. Mèsi avèk tout nouvo moun. Mèsi avèk Neida ki toujou voye moun. Mèsi avèk Gina. Mèsi avèk Gertrude. Mèsi avèk tout nouvo abòne yo. Guys, mwen renmen nou anpil, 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 anpil. N ap wè nan yon next video. M pral manje paske jan m di nou se nan travay m ye. M konnen videyo an pa parèt klè, li gen dwa pa bèl, but n ap pran l jan li ye an. Mwen renmen nou anpil, n ap wè nan yon next video.